Moun ki kwè nan ideyal, moun ki kwè nan pwojè, moun ki kwè nan altènans, moun ki kwè nan yon lòt peyi, tankou jan prezidan Jovenel t ap pwone, ebyen, nou menm nou la. Nou la pou nou kontinye batay la. Kijan nou wè ankèt la? Avèk plizyè kèk sitwayen kesyon. E jodi an la, rele Martine Moïse, ex premyè dam nan Martine Moïse, te rele lòt moun. Donk sa li menm li di sa nan kad avansman ankèt la. Bon, pou mwen se yon, se bon, se nou ta di, se yon bon, yon bon desizyon. Paske kèlkeswa jan l ye, madam Martine Moïse antanke premyè dam, ki te temwen, ki se non sèlman temwen e ki viktim an menm tan, m panse gen anpil bagay ke l pral di jij la pou pèmèt jij la avanse davantaj. Pou mwen, se yon bon pa vè sa n te kapab rele la demokrasi, vè non sèlman la demokrasi, vè yon jistis reyèl. Kòman pou yon gwoup vwayou, delenkan, ansasen, mete al chèche dè mèsenè entènasyonal mete avè l pou asasine yon prezidan, lefèt ke l ap di ti rès la pou pèp la, lefèt ke l ap di fòk moun ki pa janm jwenn yo jwenn, lefèt ke l di la Repiblik Dayiti pa sèlman la Repiblik de Pòtoprens, fò nou teni kont de moun ki nan Wonben Kwochi, de moun ki nan Tou Wanament, de moun Fonbwa, de moun Zile Kayimit, de, ou konprann? Sa vle di, pou nou menm, se di yo di, nou pa gen dwa gon prezidan, gon moun ki pou vin ap pale de moun sa yo. Se mesaj sa yo ba nou, ebyen nou menm nou panse fòk nou Ou panse ankèt la ap abouti ansanm avèk gouvènman Ariel Henry a pandan ke non l site nan asasina Jovenel Moïse? Bon, konba se yon konba li ye. Se yon konba li ye, n ap kontinye goumen, se yon konba. Ou konprann? Se yon konba, pa gen kanpe nan wout, nou pral jiskobou. Mèsi. Vwala, se nou sot pale avèk Rosemond Jean, ki se nou konnen sipòtè PHTK depi byen kèk tan. E gen sipòtè Jovenel Moïse ki la, e Jovenelis yo, n ap gade, e ansyen deja, ansyen deja. E Ansyen DG, ansyen DG. DG de la joie, DG de la joie. DG la joie, DG la joie, DG la joie. Viv DG la joie nan tout peyi a. Viv DG la joie. Kite nèg la pale men, m ap fout voye mete w deyò. Kite nèg la pale papa. Kite nèg la pale. Kite nèg la pale men. Ou pa pouse m nan. Kite nèg la pale, èske w konnen m? W ap pa ban m gade w. Toujou solidarite prezidan Jovenel avan l te mouri te konn pwone an nan mitan tout moun ki te bò kote l e menm moun ki pa t pou li yo a plizyè okazyon l te toujou tann men li ba yo pou yo te vin jwenn li sou tab diskisyon. Malerezman yo te toujou refize jiskaske yo te rive asasinen l nan fason nou sonje nan nwit 6 7 jiyè de fason krapilez e lach yo te etenn souf prezidan Jovenel Moïse. Jodi a nou menm kòm konbatan ki te toujou solidè avèk ansyen prezidan avèk feu prezidan Jovenel Moïse, nou vin la pou n vin pote sipò nou a ansyèn premyè dam nan ki se zanmi nou, ki se alye nou e de pou nou vin sipòte li nan moman lajistis envite li pou l vin di sa l konnen sou asasina mari li paske li te se temwen okilè li ye, l te la lè asasen yo, lè mèsenè lokal e entènasyonal te antann yo pou al akonpli vye ak malonèt sa nan Pèleren 5 nan nwit 6 7 jiyè 2021 Nèvi. Donk, vini Martine Moïse la, li menm li di yon pakèt bèl bagay, men pwojè Martine Moïse vle kontinye nan, sitou avèk plan ki ap vini an, li menm kòm sitwayen, ou menm tou kòm sitwayen k ap swiv Martine Moïse de prè, sa di kisa? Bon, natirèlman nou konnen prezidan Jovenel Moïse te gon rèv ki te akonpanye l e rèv la, an nou di li se te on ideyal, lideyal pa mouri avèk prezidan Jovenel Moïse, fòk gen alye li ki pou pouswiv ideyal la, se sa k fè nou menm nou panse ke nan pwochèn eleksyon yo, fòk nou ale vè peyi a atravè 570 seksyon kominal yo pou n al eksplike peyi a men rezon ki te pòte moun yo touye, asasine prezidan Jovenel Moïse. Yo te touye l se paske l se moun aryè peyi, Yo te touye l se paske l t ap bay dlo, li t ap bay kouran e l t ap bay wout. An konsekans nou menm nou di ideyal sa pa ka mouri avèk prezidan Jovenel Moïse. Pwochèn eleksyon yo, n ap prezan bèl e byen pou n al kontinye avèk ideyal sa yo. Mèsi. Nou toujou ap tande de sipòtè Jovenel Moïse, de moun ki te gen gwo pòs e nan leta e n ap kontinye avèk nou sot pale avèk Ed Lajoie, an nou tande. N ap vini reponn kesyon jij la, paske jij la pa t ka mande pou tout moun vini, men yo menm yo gen premyè dam nan pou nou te di premyè dam nan, nou avè l, n ap sipòte l pou nou di premyè dam nan kenbe batay la, nou menm nou kanpe bò kote l. Toujou nan pakè, toujou nan pakè, nou wè gen anpil gwo tèt ki te nan pouvwa deja, nan pouvwa Jovenel Moïse la ki vin sipòte madam Martine Moïse, ansyen premyè dam nan, nou konnen yo te asasine mari li lakay li 6 7 nan nwit 6 7 jiyè 2021 an, e sa gen kèk mwa de sela ki te pandan li te toujou prezidan de la repiblik, ebyen nou la nou menm, nou la nou menm pou nou swiv, pou nou fè w viv ap dewoule o nivo de pakè nan moman n ap pale a, genyen sipòtè Martine yo ki la, sipòtè ansyen prezidan an ki la e avèk pankat k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Anbyans. Make tout kote nan pakè a se moun ki avèk mayo ki vin sipòte prezidan Jovenel Moïse. Pral pale avèk Magali. Magali Habitant k ap pale. Jistis pou prezidan Jovenel e nou pap kanpe. Nou gen pou n al anbasad amerikèn, pou n al nan Nasyonzini. Nou mande jistis pou chak pèp ayisyen yo asasine. M ap mande jistis pou mèt Dorval, ke menm moun ki asasine prezidan Jovenel Moïse yo, se yo ki asasine mèt Dorval, paske mèt Dorval t ap ede prezidan Jovenel Moïse pou l te fè referandòm, pou l te fè konstitisyon, pou l te refè l. Yo asasine l pou yo ka di se prezidan Jovenel Moïse ki asasine l. Se menm yo menm ki asasine l. N ap mande jistis pou peyi a. Jistis, jistis pou nasyon. E nou pap kanpe nan wout. Magalie Habitant ki di se menm moun ki asasine Jovenel Moïse yo ki asasine Mèt Dorval e pou yo ka lage. Ki te toujou dakò pou kèlkeswa mwayen pou Jovenel t ale. Lè yon moun di kèlkeswa mwayen, sa vle di kèlkeswa mwayen moun nan di. An matematik, ke l tire l tire pou l ale, ke l te sakrifye l pou l ale, ke l ann egzil pou l ale. E se sa yo te di, yo te toujou dakò. Ki akò yo bezwen ankò? Yo te toujou dakò pou fè Jovenel ale pa tout mwayen. Moun sa yo bezwen akò? Nou ka bezwen akò kounye a pa t Jovenel yo, men akò nou pou nou jwenn nan, fò moun, fò yo pa endekse moun nan nan krim Jovenel. Depi yo te endekse w nan krim Jovenel, yo pa ka fè akò ankò. E si yo fè akò, tout moun ki nan krim Jovenel la pa ka nan gouvènman Jovenel ye. Li pa posib, kiyès ki pral dakò? Alò, ta dakò ta vin minis yon nèg ki sakrifye Jovenel. Alèz, bèl pawòl, bèl pawòl. Vincent, demisyon Bèdford, Li tradui ke yo pa vle Jovenel jwenn jistis. Se tout.